Yes, bonswa, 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 bonswa. Gwo bonswa pou tout Ayisyen ki Sendomeng. Gwo bonswa pou Ayisyen ki Chili. Gwo bonswa pou Ayisyen ki Etazini. Gwo bonswa pou Ayisyen ki Kanada. Gwo bonswa pou Ayisyen ki Brezil. Gwo bonswa pou Ayisyen k ap koute m an Frans. Gwo bonswa pou Ayisyen k ap koute m Meksik. Non m se Rodelin Georges, mwen pral pale sou cheve krepi. Ki fason nou kap nou medam nou yo dwe penyen? Yonn nan bagay ki enpòtan, e tou depan de ki peyi kote w ap viv. Si w ap viv nan yon peyi kote ki gen nwa, kote moun popilasyon ki plis reprezante a se nwa, ewa ou lib pou w penyen, ou pap gen diskisyon sou fason ou pral penyen non. Pap gen diskisyon sou sa. Mwen m pa lè anvan m poko te vwayaje, m pat janm tande diskisyon sou fason yon fanm penyen, pat gen diskisyon sa nan peyi m. Men lè w vwayaje, ou pral vin gen sa yo rele yon chòk kiltirèl. Chòk kiltirèl la kisa l ye? Se lè w rive, fason ou te konn viv nan peyi w la, fason sa a chanje, li pa vin menm jan ak peyi kote w ap viv la. Manje yo pa menm, fò w adapte bouch ou a savè manje peyi kote w pral viv la, fò w adapte fason w pral pale, fò w adapte aksan w. Se pou sa, yon Ayisyen ki pral viv Kanada, aprè yon ti bon ti bout tan, aprè plizyè ane, pwobableman, si l fwote avèk anpil Kanadyen, Kebekwa, Monreyalè, fransè, fason l pral pwononse, fason l pral pale fransè a pral vin chanje. Se menm bagay la tou pou yon moun ki al viv nan yon peyi kote yo pale anglè oubyen yo pale espanyòl oubyen yo pale chinwa, arab, japonè, eksetera. Lè w rive nan peyi sa yo a, ou dwe adapte w. Pa egzanp, lè w pran yon peyi tankou Japon. Japon, pa egzanp, relasyon seksyèl, se tankou ou di yon moun bonjou. Ou wè sa m di w la? Gason pa pran sa pou yon bagay ki tankou ki vrèman enpòtan, sa nou rele vijinite a. Yo pa pran sa, yo pa ba sa enpòtans. Paske yo pa genyen menm tip de relijyon avèk nou menm. Bagay sa pa egziste pou yo menm. Ebyen nou menm, lè nou rive nan peyi sa yo, nou dwe adapte nou. Lè yon fanm, pa egzanp, ou penyen konsa, tankou ti fanm sa la, premye ti fanm nan n ap gade la. Non sèlman fason ou penyen an e reyose cheve w, reyose vizaj ou. Paske nan foto sa pa egzanp, ti dam nan bèl, li bèl anpil. Men moun k ap gade w la, otomatikman ou fè vizaj ou pèdi nan cheve sa yo a, nan bèl cheve sa yo a, ou fè l pèdi. Men si ou fè yon ti chiyon, moun ap, y ap gen, y ap plis wè vizaj ou. Èske w wè sa m di w? W ap plis mete vizaj ou an valè. Paske ou pa gen obligasyon pou kache w paske ou bèl, non. Ou wè sa m di w la? E paske mwen menm, mwen kwè e sa ki gen estetik, estetik se yon bagay ki vrèman enpòtan anpil. Men ou pa kapab pale de estetik, lè m pale de estetik, mwen pale sou de estetik nan sans laj. Genyen lòt videyo m te fè, m fè sou sa. M pale de estetik nan sans filozofik. M pale de estetik nan sans de ekonomik. M pale de estetik nan sans teknolojik. Mwen pale de estetik nan sans jistis. Paske estetik la gen pou wè avèk kreyasyon, avèk lar, avèk yon moun ki pentire yon tablo. Ou wè sa m di w la? Avèk fason ou abiye. Paske, gen yon mannken ki fè pale de li e Sa gen kèk lane, mannken an rele Olivia Anakwe. Olivia te santi li fache, te fache anpil paske kwafè, moun ki penyen mannken Fashion Week yo. Fashion Week se yonn nan defile mòd ki vrèman enpòtan nan mond la. Yon mannken serye dwe ale nan Fashion Week. Pandan se tan sa a, m ap tou di nou pa bliye abòne w, abòne w souple, abòne w nan chèn sa a, pataje enfòmasyon sa a, paske nou menm, nou ap travay di. Si w gade kantite videyo nou mete sou chèn sa a, fòk nou prepare yo, fòk nou li pou nou kapab mete videyo. Fòk nou pran tan pou nou mete mizik sou yo, pou nou anrejistre l, pou nou telechaje. Sa pran tan. Sou chèn sa a, mwen prèske travay plis pase 1000 èdtan deja. M poko janm jwenn anyen. Sa vle di tout travay sa yo m ap fè a, se travay gratis yo ye. Mwen gen pwojè, si kanal sa a grandi, lajan nou resevwa nan kanal sa a pou nou kapab distribiye l bay lòt moun, peye l, ede timoun, timoun fi al lekòl, peye lekòl pou yo. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Ebyen, mannken sa a te fè anpil pale de li paske pa t genyen kwafè ki te pou kapab penyen cheve l. Ebyen, sa te fè anpil tole pou te, li te di se pa nòmal ke pou moun yo pa mete kwafè ki pou kapab penyen moun ki gen cheve krepi. Men si ou wè pa genyen bagay sa, ou menm pwopoze l, kreye l, kreye yon biznis nan sans sa. Kreye yon biznis nan sans sa, epi ou menm w ap vin fè kòb. W ap vin fè kòb, epi ou ka vin milyonè avèk sa. Gen yon ti dam ki te nan yon diskisyon avèk yon polemik ki rele Zemou, ki fè anpil kòb nan sa. M bliye kijan l rele, ki te fè anpil lajan sou sa. Ou wè sa m di w la? Epi tou, lè w ap viv nan lòt peyi, ou dwe chèche adapte mès ou a fason w ap viv la. Paske nan peyi Meksik, gen yon ti pwovèb ki di, gen yon ti pwovèb ki di, kote ou ale a, adapte w a fason moun yo ap viv la. Si w ale, kote ou ale a, adapte w a fason moun yo ap viv la. Si w ale nan yon peyi kote moun yo se chat yo manje, ou dwe adapte w pou manje manje moun yo ap manje a. Ou dwe adapte w pou manje manje moun. Sinon, pa ale. Sinon, pa fè anpil tan. Paske si w pral fè 2, 3, 4, 5, 6 lane, fò w oblije adapte w, menm se goute ou dwe goute manje sa. Èske w wè sa m di w la? Byen. Byen, donk, mannken sa a, mannken sa a te di, sa se pa byen, sa dwe chanje, ke nan yon ekip kote gen kwafè, kwafez, ta dwe gen moun ki pou penyen cheve moun krepi yo. Byen. Epi tou, si pa genyen moun ki pou penyen cheve yo, adapte cheve yo a kilti ou ap viv la. Paske nou menm nou gen avantaj sa a, cheve nou kapab pran, nou kapab penyen de anpil fason, gen anpil fason nou kapab penyen tèt nou. Èske nou wè? Kounye a la, m ta renmen ou di m, pou ou menm, ki fi ki pi byen penyen? Ki fi ou renmen fason l penyen an? Egzanp, gen fason ou penyen ki fè vizaj ou pèdi, ou wè sa m di w la. Gen fason ou penyen ki fè vizaj ou pèdi. Egzanp, Si w ap viv nan yon peyi tankou Kanada, Lafrans, Etazini, non sèlman fason ou pral penyen cheve w la, se yon fason ki kapab ede w pou jwenn debouche. Paske si ou pral penyen yon fason kote ou pral travay la, sèl fason cheve a pral fè yo pa ba w travay la. Ou dwe adapte w. Ou dwe adapte w, lè ou fin adapte w, ou fè lajan, ou kounye a la ou rive nan yon dimansyon kote ou kapab itilize vwa w pou chanje bagay la. Ou itilize vwa w pou chanje l. Ou kapab adapte w yon ti tan, kote ou di, bon, si travay la se li mande m fò m penyen konsa, m pral aksepte penyen konsa. Paske sa ki enpòtan nan moman an, se lajan m pral fè a. Lajan m pral fè a, m oblije soufri pou m fè lajan an, kounye a la pi devan m gen yon avantaj, sa pa menm mwen tèlman rele yon soufrans. Medam nou yo nan peyi nou ap soufri anpil nan anpil nan move zak, nan enjistis. Paske sa ki rann yon fanm bèl, se kalite jistis ki genyen nan peyi l ap viv la wi. Se kalite ekonomi l genyen wi. Se kalite posiblite l genyen pou l ba l opinyon l nan fanmi, nan lari, e nan lekòl, nan inivèsite. Si pa genyen posiblite pou l ba l opinyon, pou l angaje l, menm si fanm nan te Beyoncé, menm si l te Rihanna, nenpòt sa l te ka ye a, menm si te ka konsa, fanm nan vin mòch. Paske li pa menm vle pran swen kò l menm. Li vin manje pou l vin yon gwo bout patat, ou wè sa m di w la? Ebyen, mwen pral kite videyo sa la. Se te, mwen twouve li te trè enteresan pou m te pale sou cheve krepi, sou estetik, sou bagay ki vrèman enteresan, ki kapab ede nou vanse pou pi devan. Mwen ta renmen ou di m ki fanm ki pi bèl pou ou, ki mòd cheve ou pi renmen nan videyo sa. Epi, fi sa, se li menm ki mannken an, se li menm ki te di se pa posib ke nan Fashion Week pa gen kwafè, kwafez ki kapab penyen tèt nou. Vwala, mwen di nou mèsi anpil, n a wè nan yon lòt podcast. Pa bliye abòne w, mèsi anpil paske ou la, ou se yon chanpyon. Ou se yon chanpyon.